Ban m di w yon bagay byen. Anyen w pa gen pou fè a djòl ou? Talè. Sa m gen avè w la? Ban m di w byen. Djòl ou pi mal pase lang bèf wi. Yo Tino, ou toujou gon ekip bagay w ap fè papa moute sou moun frè. M p ap pran lanmò non atis. Talè fèt menn. Ou p ap kite tripotay, ou p ap kite fèzè, ou p ap kite lang long, hein? Ou p ap kite l? Ou rele m byen pwòp menn, ou di m konsa men madanm mwen avèk yon nèg sou kabann nan, poutan lè m rive lakay mwen, m wè madanm mwen wonfle l ap wonfle tankou yon poul. Sa w konnen k pase? Ou rive jwenn li ap dòmi zanmi m. Paske yo fè l byen dodo. Ey! Ey! Tripotay! E pa tripotay k ap Lang long! Tripotay chak jou. Wi. An palan de tripotay fanatik yo, jodi an, mwen Martino Raketè, nou vin anonse nou yon pwojè. Pwojè sa ap rele Tripotay 100 limit. Ey! Kòman tripotay 100 limit lan? Sa vle di konsa, e si m gen yon madanm, ou bare l, w ap vin rele m pou w di m li? Oh, Tino, si w gen 2 madanm, m rele madanm ou, m di l ou gen 2 lòt ankò, sa pa rele tripotay, frè m. Sa yon verite! M jis di l yon verite. Oh, sa vle di konsa, si m ap fè yon lòt ti pacha sou kote, m marye, w ap rele madanm ou pou di l? Oh, Tino, ou marye, ou rele l tripotay! Mwen m pa rele l tripotay, mwen m rele l verite, m di w sa deja. Ebyen, twò pale anpil fanatik yo. Sou chanèl sa, n ap jwenn anpil bèl plezi, ki se, kòman l rele ankò, fèzè? Boss TV. Boss TV. Pa bliye, abòne, pataje epi like. Konsa n ap ede chanèl la grandi plis. Ebyen m kite w wi, fèzè, lang long. Ebyen m fyè m fèzè.